Hi guys, it's fò di li bebe. It's Lady. 2, 3, 4. Hi guys, it's Lady. Ki tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. E fwa sa k pi bèl tou. Pi bèl, ok. Videyo jodi a se yon challenge ki de nou de. Sa vle di kiyès nan nou de a ki pi sesi, ki pi sela. Ki manje anpil, ki kòman. Ou pa pale san w pa di manje. Ki gen plis pye mayas. Oh! E Leydi sa menm la menm nan. E bèl ki pi santi nan nou tou lè de. E pa vre. So. Si se de ka ki pi sesi, m ap moute de ka. Si se pye Best, de ka best. Si se pye smey ki pi santi mayas tou, m ap montre l wè. Bebe. S, M, E, Y. M pa konn si m gen wè. Ok, ok, ok. S, M, E, Y. Depi nou wè vè la, paske m wè nou ka pa byen wè. Depi nou wè vè la, se smey. Depi nou wè jòn abriko a, se de ka. Ok? So, avan nou kòmanse, n ap di like videyo sa. Si w renmen l, kòmante. And pa bliye abòne avèk channel la pou nou rive pi lwen. Abòne ak channel la. Si w potko fè sa, ou mèt fè sa kounya n ap tann ou. Mèsi. Klik. Koupe l. Baw. So, nou tounen avèk kesyon yo. Ok. Fò pa byen. Fò pa gade ki repons lan m bay tou. Ki repons? E mwen w ap poze kesyon. Non, nou tou, l ap poze pou nou tou de, nou tou de k ap reponn. Pou nou wè si nou p ap bay manti. Kiyès le plus bavard? Kiyès ki pale plis? Smey. Smey. Bebe, e pa vre. De ka pale. E li k pale plis. De ka pale pou tout ti bagay, bebe. Mwen di men m te mete Smey. De ka m ap mete. Pa gon, tout sa, tout ti bagay de ka pale. E pa mwen sèlman ki gen pwoblèm avè l, anpil lòt moun gen pwoblèm nan avè l, m pa menm bezwen site non. Tankou la l pale anpil. E pa pale anpil tankou pou l bay istwa non. Nan sans sa, m pale plis. Men si e yon moun ki pou ap pale pou lòt, pou sesi, pou sela, tankou la pou pale, pou toujou ap di moun ou pa fè sesi, ou pa fè sela, li menm. Li pale anpil nan sans sa. M ap pran l. Pa gade sa pou mwen. La ou le plus chiant. Oh, Smey ankò. Ah, wè, li resi dakò. Li chiant anpil. Non, men si w moun zanmi m oubyen w fanmi m, mwen renmen w, w ap toujou wè m chiant. Paske m ap toujou enmède w. Ok bebe, yo wè, yo wè. Konn byen dòmi la, l pa vle m dòmi, tèlman l nwi m. Wi, m pa renmen lè m santi m pou kò m. Li nwi m, li nwi m. Wi, men depi w zanmi m oubyen w fanmi m, m renmen w, w ap toujou wè m enmèdan paske m se yon moun ki renmen afeksyon. Ok? Ou renmen anmède oubyen ou renmen afeksyon? Ok, m renmen enmède moun. Wi, wi. Men an menm tan tou m renmen afeksyon. Di moun sa. Plus obsédé au sexe. Se pa vre. Smey. Ja. Ja. Mama sèks li rele. Mama sèks. Se pa vre. But m pale de sa plis ke li. Se yon moun, èske w konn wè tankou la gen yon moun, nenpòt ti sa w di l de sèks enmède l. Fò ta di se rete l tande trete yo plake l konsa e pa sèks li fè l. Enben li fè pati de moun sa. Ok, si e pa tankou yon ak sèks, silans bebe kite m pale. Si e pa tankou yon ak seksyèl ke li wè l fè, ou ap pale de sèks tankou la pawòl sèks la enmède l. Sa vle di li pa renmen pale de sa. Si e pa sèks l ap fè, li pa renmen pale de sa. Li pa renmen lè moun ap pale de sa, li enmède l. 12 fwa pa jou. 12 fwa pa jou. Si m fè sèks 12 fwa pa jou, fè l tou. Aya. Non, e ou k fòse m lè konsa w fè kadejak sou mwen. Li konn fè kadejak sou mwen. Hey! Ministè de l'homme, nou tande. Ok. Fè kadejak sou mwen. E pa vre. Ban m li tou non. 4. Ban m li 4 la. Connaît plus l'autre. Qui connaît plus l'autre. Kiyès ki konn lòt plis? Ou konnen m plis. Non, mwen menm m konnen w tou wi. Wi, ou konnen, men m konnen w plis, paske mwen menm m bay dat enpòtans, m bay tout ti grenn bagay ki pase nan relasyon enpòtans. Menm jou m premye fè bo l la, m premye bo l la, l konnen, mwen m pa sonje bagay sa yo. M gen enpresyon si l gen yon bagay ki depi okòmansman ke l sonje, se jou n te renmen an. Se paske sa nou pa bliye l tout tan n ap repete l, tout tan n ap fete sa. Li menm li sonje lè a kilè m te mande l èske m renmen l la. Si w mande l a kilè l te bo m la, l ap di w. Paske l konn tout bagay. Ya. Wi, avec le temps. Men si e te aprè 1 an ou te gentan bliye sa. Ou t ap gen gwo pwoblèm avè l. M okipe Axel, m ap fè yon videyo. Dja! Aime plus l'autre. Kiyès ki renmen lòt plis? Ah, nou tou lè de. Men mwen menm anvan. Mwen menm. Mwen menm anvan. Olivier. Sa vle di nou tou lè de a, men mwen menm anvan. Sa vle di m gen 1% anplis. 1% anplis? 1%. Ok, la ka, m a 99%, la 100%. Bon. Paske m veye plis sou li. Oh, e pa vre, bebe. Non, m veye plis sou li. Non. M veye plis sou li. M pa ka di w 1% paske dèfwa w konnen. Sa e de ka. Dèfwa m chiyan, ok. Tout moun konnen sa e de ka. De ka. De ka. Ou pa plis renmen m bebe, m plis renmen w. Men, tankou, ok, men nan sans, gen de aksyon yon moun fè lè l renmen w, ou menm si w pa fè l li, se ke w plis renmen l, ok. Si m renmen l e ke gon bagay, gen de bagay m fè l, li menm li p ap fè m, donk l ap toujou wè l plis renmen m ke bagay, men m plis renmen w. Paske m moutre w sa plis. Ou menm ou pa moutre m sa. Ou moutre m sa men pa janm moutre w sa. M toujou moutre w m renmen w, m toujou prè pou m fè tout bagay pou ou. Passe plus de temps à la douche. Fè plis tan nan twalèt. De ka. Ah! 30 minit pou m twalèt. Pou twalèt sèlman san l poko benyen. E Se yon moun, depi l wè l benyen, fò l twalèt. Mwen, m pa bay tèt mwen movèz abitid. Wi, lè konsa w pi alèz. Lòske ou pa ka al benyen a tout twalèt non. Timoun, e pati m pi rayi nan kay e twalèt. Paske m pè, m pè dlo. M pè dlo ni pou m benyen, ni tankou la m pa renmen lè yon kote gen twòp dlo. Wè depi m pa renmen benyen. Non, men e pa pou sa sèlman. Oh bebe, e pa vre. Li mèt pa fè fredi. Oh bebe, w fè moun yo panse m salòp, e pa vre. Sanba yo di l benyen. Li plis pè dlo ke chat. Lè yo di n chat pè dlo, e menm bagay sa li ye. M ap wè si n ap kwè, si n ap kwè. Li se yon anti-akwatik. Bebe. Se pa anti-akwatik. E sa wi. Anti-akwatik. Le plus propre. Ayy. Yeah! Yeah! Li tounen back, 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 back. Back, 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 back. Because Jè a fini. Kamera te etenn. Lòt la. So yeah, n ap pran yon ti minit. Le plus sensible. Joe, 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 Joe. M sansib anpil. M sansib anpil. M pa renmen moun fè m. Ou extra sansib. Wi, m pa renmen lè moun fè m bagay tankou la m pa fè yo. M pa renmen lè moun trayi m, lè moun kite m pou lòt zanmi. Si w zanmi avè m, lè w zanmi avèk yon lòt moun, m p ap di w anyen poutan m ka ap kriye chak jou. Fò ta di renmen m te renmen avè w. M ka renmen avèk yon moun tou, li di m yon sèl ti bagay. Pou li menm li pa anyen, epi l ka pa anyen vre, men li tèlman touche m, fè m kriye, l fè m tout bagay. Le ou la plus royale. Yes. Royal kasava manba? M pa di w royal non, m di w lwayal. Lwayal. Kiyès ki pi lwayal a lòt? Mwen menm. Yeah. Li menm. Sa yon bèl kalite li ye. So. Yeah, li lwayal anpil. Mwen, m pa di m pa lwayal non mwen. Devan l. Men a 50%. Bebe. Devan. Le ou la plus studieuse. Ki plis renmen bay lekòl bagay. Lekòl? M fè elatriye. Renmen bagay lekòl? Wi. Ah, sa ye. Yeah. E li ki te konn fè mwayèn 8, mwayèn 7 lekòl. Mwen, mwayèn 5 a mwayèn 4 m te konn fè. Bebe. Ok. Le, la, plus respectueuse. 50 50 sa. 50 50. Li pa. Aya di m tou lè de. Wi, m pa gen, m pa gen, non, n ap mete fèy la konsa. M pa gen respè a lekstrèm, li pa gen respè a lekstrèm. Men nou toujou fè an sòt ke youn respekte lòt, ok? Lè n fè yon bagay ki tankou la, pa gen respè pou lòt, lòt la moutre sa. Ou la, si l fè m yon bagay li pa, m pa renmen, li moutre m sa. Li ka fè yon pil tan li pa pale avè m oubyen ou ka wè l ap aji mal avè m. Aji mal e pa tout kou bay. Ba l gwo zoklo. Oh, e pa vre bebe, y ap kwè e vre. Ay manti. Le plus jaloux. Bebe, pase w. Depi lè w te di m premye janvye w te wè m ki t al di moun bòn ane. Sa it's me. Se pa vre, bebe. It's me. Oh, gade y ap bay manti. A men l pa ka 50 50. 60 pousan pou ou. Bebe ou pi jalou ke mwen. Non. Oh! Widla bebe. Mwen, m gen kè, m gen kè pou m bay telefòn DK 6 mwa ak chans wi. DK pa gen kè pou l bay telefòn mwen 1 mwa chans. Li mèt fè kòmsi l bay telefòn mwen 1 mwa chans, telefòn nan pa gen mwa chans sou li. E pa vre, bebe? Depi e ou ki di. Depi e mwen ki di. Bebe fò dakò pi jalou. Men sa gen ok men DK. Wi. Sa pa gen anyen. M jalouz anpil men li pi jalou ke mwen. Men ou menm ou fè plis jalouzi enbesil. Non, mwen menm. Ou fè plis kriz kòlè nan jalouzi. Non, men pwoblèm mwen. Lè moun nan panse m pral fè plis jalouzi a, sa vle di moun nan gentan prepare, tankou la moun nan santi l fyè, li sesi li sela. E lè sa m moutre m pi kalm. Epi lè moun nan fè yon bagay li panse m p ap reyaji an, epi e lè sa m reyaji, donk moun nan vin twouve se jalouzi enbesil m ap fè. Epoutan gen de ti bagay byen senp m konn wè k tèlman nève m m ap bouyi pa anndan m pa janm di anyen. Yon lè w ap eklate. Bon ou menm ou kwè tout tan w ap di sa ou toujou ap di yon lè m gen pou m rete m eklate paske dèfwa m konn gen jalouzi men m pa vle moun nan santi l twò enpòtan paske moun nan konnen l pa dwe fè l l ap fè l devan w kounya si w ap pede di l sa pede di l sa l ap panse paske w twò renmen l li twò enpòtan twòp. Amen pas. Amen. Le plus gourmand. E gason toujou manje anpil. DK oh my God chak segond li ji, li sesi, li sela, li pa konn sa pou li met nan bouch li ankò. Manje, manje. Men lè l ap. Kaka, e sa k fè m fè 30 minit lè m ap kaka. M sot di nou sa. 30 minit o twalèt. Qui de nous deux pardonne le plus vite? Padone yo di. Pran fèy la non pou reponn, ou pa bezwen reponn. Non, sa pa gen. Fò w mete non m bebe. Ou konnen mwen menm ou pa vle mete l, ki sa? Oh, m mete l, ou pa lè e pou m di l. Ou mete. Bon, ou gentan ap vin di w sa pa gen sesi, pa gen sela. Le plus, la plus menteuse. Pa bay manti le peuple. Non, m pa bay manti. Men pa rapò avèl ki pa bay manti, men moun ki bay manti. Ah bebe, pa di sa. E pa vre. Epi li son moun. La plus menteuse. Li panse, non, ok, dja yo wè. Li panse tankou la m toujou ap bay manti e poutan manti. E lè m kenbe w. Lè w kenbe m, m konnen. Lè m kenbe w, ou dakò ou ban m manti, men lè m pa kenbe w tou, ou fè, ou vle fè m kwè ki pa manti. Ah ok. Men antouka. Dja, m konnen m bay plis manti, men e paske pa rapò avèk li menm, li menm li pa ban m anpil manti. Ok? M pa vle di mwen menm m ba l ti manti. E m pa ba w anpil manti, m ba w toujou ap di. Ah men ou ban m plis, sa vin fè w pase pou la plus. Ok. La plus menteuse. Fè plis de gaf. De gaf, fè plis atansyon. Non, moun ki bay plis pwoblèm nan relasyon. Bebe, w ap afiche m, e pa vre. Wè, menm ou menm ou pa wè sa pou m fè. E pa vre. E li k bay plis pwoblèm pandan 5 an. Oh, bay pwoblèm. E li k bay plis pwoblèm. Si m bay 2 pwoblèm, li bay 5. Ok. M dakò a sa paske. Anben, mete l non, e non pou mete. Men ni, m dakò e mwen k bay plis. Anben, wi, e ou k pi dezòd. Wi. Ou dezòd tou. Non, m pa rete nan nivo w. Bebe. Menm 40 pousan m pa renmen w. Nan 40 pousan m pa twò. Kontinye, kontinye. Ri le plus. Kiyès ou mete? Mwen menm. M renmen ri, m renmen lè kè m kontan. So, depi m fache, moun tankou la ban m yon ti tan pou m repran, pou m vin nòmal ankò paske yo konnen depi m resi fache oubyen m ap bay moun dan, se ke m vrèman gon bagay. So, yeah! 20 kesyon nou. E ou te fini? Wi. Ou te vle toujou, bebe? Ti kal sa, m panse m toujou. 20 wi. Mwen pa ti kal. Anben, fanatik yo ap fin poze nou rès yo nan kòmantè. Yeah. Depi nou genyen, nou mèt poze, epi n ap reponn nou nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, comment, and voye yon grenn zanmi w oubyen yon grenn fanmi w abòne avèk chanèl la pou nou, pou nou te ka gen plis anvi lage lòt videyo. Bye bye! Peace! Ou wè kisa? Ok. Hey! No, l pa t play, bebe.